Hello guys, mwen salye nou. Se yon gran plezi pou m antre lakay nou, pou m pote videyo sa pou nou. E mwen remèsye nou, nou menm ki toujou pran plezi pou nou ap gade ansanm videyo mwen toujou mete sou chanèl la. Se vrèman yon gran kontantman pou mwen toujou pote ansanm de choz pou nou ki pou vrèman satisfè nou. Nòmalman, e mwen salye tout lòt moun ki ap gade videyo pou la premyè fwa sou chanèl la. E n ap di w pa bliye abòne avèk chanèl la pou pa rate ansanm pwochen videyo n ap gen pou n lage yo. Se peze bouton s'abonner a e aprè peze klòch lan pou kapab resevwa ansanm videyo n ap gen pou n lage yo. Jodi an, nou pote yon videyo ki trè trè espesyal pou ou ki se sou lavi Kobe Bryant. Jodi an, n ap fè yon pale de lavi Kobe Bryant pou ou e se videyo pati nimewo 1 nou pote e n ap gen pou n pote lòt videyo. Nòmalman, bon non misye ki se Kobe Bean Bryant e misye gen sou non ki se Kobe. Dezyèmman, li gen Black Mamba. Twazyèm, li gen KB 24. Katriyèm, li se Vino. Senkyèm sou non ki se Magic Mamba. Misye fèt 23 dawout 1978 nan Filadèlfi, Pensilvanya. Nasyonalite l se ameriken. Li te mezire 1 mèt 98, li te peze 96 kilogram. Ebyen, Kobe Bryant se te yon jwè baskètbòl ameriken, li te jwe nan ekip ki se Lakers de Los Angeles nan NBA a. Pòs li te jwe se te aryè. Ebyen, Kobe te jwe pandan 20 ane nan ekip sa, sòti 13 avril 1996 pou rive nan ane 2016. Kobe Bryant chanpyon 5 fwa, ki se 2000, 2001, 2002, 2009, 2010, ansanm avèk ekip Lakers la. Ebyen, Kobe Bryant se youn nan pami 7 jwè ki enskri plis pase 30 000 pwen nan karyè. Nan yon premye tan, li te pote nimewo 8 e aprè li vin pran nimewo 24 avan sezon 2006-2007. Kobe jwe 1346 match nan NBA a, li make 33 643 pwen. Kobe Bryant, li te jwe pou seleksyon amerikèn nan, sòti ane 2007 pou rive ane 2012, ebyen li chanpyon 2 fwa olenpik ki se 2008 ak 2012. 18 desanm 2017, LA Lakers pran desizyon pou retire nimewo misye te pote nan ekip la ki se 8 ak 24, li mete yo anlè Staples Center a, bò kote lòt gwo lejand yo, kote Kobe Bryant ki se sèl jwè nan NBA a ki gen 2 nimewo ki grave nan plafon yon menm franchiz. Ebyen, n ap kontinye pou n di w, Kobe Bryant te eseye distrè li nan rap la tou, ebyen sou non KOBE. Li te jwe nan yon seri televize amerikèn ki se Modern Family, premyè sezon, epizòd 24. Sa se ansanm bagay li fè nan kesyon kilti. Ebyen, n ap kontinye pou n di w Kobe Bryant te pase yon ti bout tan nan peyi Itali lè l te piti. Ebyen, Kobe se te yon gran fanatik foutbòl, espesyalman ekip Milan AC avèk FC Barcelone. Ebyen, misye se te gwo fan Lionel Andrés Messi. Ebyen, tou de mesye sa yo te jwe ansanm nan yon piblisite pou Turkey Airlines. Ebyen, nan kesyon pou fanmi, Kobe Bryant gen yon fanmi de 6 manm. Pami yo, li genyen 4 pitit fi. Nan 4 pitit fi sa, pami yo nou jwenn Gianna. Ebyen, Kobe Bryant, malerezman, mouri 26 janvye 2020 a laj de 46 ane. Ansanm avèk pitit fi ki se Gianna Marie Bryant, li menm ki te genyen 13 lane. Ebyen, toulede manm fanmi sa mouri nan yon aksidan elikoptè nan zòn Calabasas nan Kalifòni. Ebyen, nou swete ke nanm yo repoze an pè. Ebyen, zanmi, se la nou met fen nan videyo a pou jodi an. Donk,. nou swete w rete branche chanèl la paske n ap pote lòt videyo pou ou. Paske gen anpil, anpil bagay, anpil reyalizasyon mesye sa te fè. N ap gen pou nou vini avèk lòt videyo pou ke nou kapab pi byen esplike w ansanm de bagay sa yo. Ebyen pou pa rate yo, donk ou menm ki poko abòne a chanèl la, se fè sa kounye la. Pou pa rate pwochen videyo, se peze bouton s'abonner a. E aprè, peze klòch lan pou pa rate pwochen videyo n ap gen pou n lage yo. Ou menm ki bezwen plis enfòmasyon tou, mande nou yo nan kòmantè paske n ap vin avèk lòt pati videyo sou lavi Kobe Bryant pou ou, pou w kapab konnen plis bagay de lejand sa. Ok, au revoir, à la prochaine.